Pa sa avè m nan bagay tonton frekan nan. Bonswa tonton frekan, kijan ou ye tonton frekan, epa w pa pale sak pase menm. Fèm tande w tonton frekan, m anvi tande w tonton frekan. Lapè prezo telespaktatè sosyal yo mwen la ak tonton frekan la nou gen kèk tan nou pa wèm aprè eksplike nou kote m te ye tout tan sa yo nou pat gentan wè but pou le moman banm di nou sa ki tap pase pandan m pat la ou konnen Facebook m sou Facebook m sou YouTube m gen website mwen tontonfrekan dakòm te gen yon sèl zen mezanmi ki te pete lan bay chat room m lan m gen lan WhatsApp la. Si nou poko rantre lan chat room sa, oblije fò nou rantre lan chat room sa jodi a. Link lan la. Si nou pa wè link lan lan Facebook, sou YouTube la, ale lan paj mwen tontofrekan.com pou nou ka klik an link lan pou nou rantre lan group chat WhatsApp la. Gon sèl zen ki pete mezanmi lan chat sa. Fanm yo ap goumen pou mwen. Pokwa? O tèlman m jèn bo gason m trè joli, fanm yo ap goumen pou mwen, yo tout bezwen m, yo tout ap di aken m tout bagay sa yo. Ou pa kwè m koute. Koute kòman bagay la kòmanse mezanmi. Hum hum hum. N ap tande zen. Se pa di m di moun Ayiti yo raz yo pa ka manyen de goud non. Lè fini 3 se a bagay sa. Konprann byen sa m di an. Tankou ou menm ou chita w voye tout pil mesaj vokal sa yo pa yon pi serye w di nan yo. Lè moun nan telechaje l. Ou panse la li ka avantaj pou ou. Mwen menm se pa tankou m pa ka manyen di goud non. Ni tou pa panse se mwen menm. Dèfwa e pa menm mwen ki mete kat sou telefòn mwen. Ou tande sa m di la? Pa panse m pa ka manyen di goud. Men lè ou pran tout mesaj vokal ou voye, se pa de yon bagay ou pale, pa menm de gwoup lan menm anyen ki pi serye. Li pa nwi pou nou voye mesaj vokal non. Men fò se yon bagay ki serye. Nou pran, n ap fè yon pakèt plezantri mezanmi. Konsa moun fè gwoup. Hum hum hum. So se konsa bagay la te kòmanse epi gen yon lòt fanm ki di sa. Madanm Izo, madanm Izo pale ake w wi, ti kòmè a pale ake w. Madan Izo, ti kòmè a pale ake w, li pa ka gen pwoblèm telefòn paske li avèk tonton frekan, tonton frekan se mari l li ye, manman pitit li, Ce grand lame de homme de tonton frekan l genyen ok fò konnen lè w gen nèg New York kap fè bout anba w dous kap met minit pou ou pa heure. Anmweyy kote m te avèk pitit sa janm janm anvi yon timoun mezanmi an nou wè toujou an nou wè banm toujou. Ou konnen group lan se pou mwen avèk sister an li ye kounya ou konprann tout moun kite bagay sa ou konprann mwen so fòm you know. Nap byen pase. I mean, kijan l rele ankò? Madan tonton frekan. Bon madanm ni wi. Chak tan tonton frekan al Ayiti, tonton frekan plumen l. Tonton frekan devore l. Tonton frekan manje l anba kout zouti. Miaw. Ooh! A men lè tonton frekan ap plumen. Tonton frekan pa gen video sa? Mye, jan tonton frekan renmen fè video. Tonton frekan gen video wi. Li voye sou YouTube kanmenm kote lap plumen w pitit. Anmweyy lè fanm renmen zen kounya la Lili yo tout tonbe nan group la ap di kòman m pa ka koute m pa ka m pa ka koute ak zòrèy an nou. Depi se 3 zan m gen avèk tonton frekan wi 3 zan mwen genyen avèk tonton frekan ok mwen menm avèk tonton frekan nou gen 3 zan depi nou renmen egzakteman 3 zan ke m genyen depi m renmen avèk tonton frekan imajine w èske w ka panse nou ka kraze fwaye nou ou pap baw. Ki kan renmen sa te fèt m pa konnen men se marye m ye but sa konnen yo konnen pa yo konnen pase m bon tèlman bagay la vin twò cho pou yo yo kòman yo vle divize m tout lan tout bò pou yo ka pran m pa moso. Pa kriye grimè Pa kriye Ou tande Nèg la pou nou tout li ye Dabò nèg la gwo nèg Chak moun ap pran moso Sa kap pran ponyèt Chak moun ap pran moso Ou tande Pa kriye Ou tande gri Chak moun ap pran moso Nap pataje l antre nou Sa pa anyen Dakò. M pa nan ponyèt. Ti bout anba m vle. Ou konprann tonton frekan. Ou mèt ba medam yo rès la. Ti bout anba. Ou gen blag wi Grimèl. Dakò. Ou mèt pran anba, mwen ma pran pati nan anlè a. Dakò? Mezanmi! Si nou poko antre lan bay group chat mwen sa lan sou WhatsApp la, n ap pèdi yon pakèt zen. Silvouplè, pran tan jodi a, klike link lan, vin lan tontofrekan.com pou nou kapab wè link pou WhatsApp la, pou nou kapab antre lan chat group la, ok? Se zen k ap pase nèt. Kounye a, tout moun t ap mande m kote m te ye tout tan sa yo, sa m t ap fè. Ann wè. Moun yo kòman nou ye? Tonton Frekan ki la ake nou. M ap pale nou byen. Lè nou bezwen fè travay, chache moun pou ki fè travay la pou nou si nou travay lan kay. Mwen m pa konn anyen de bagay sa. Ou wè nèg sa yo, nèg sa yo ap travay di. Ok? Yo ap travay di pou yo mete yon bathroom lan weekend nan. Kounye a la, lili yo prèske fini. Se bèl bagay m ap fè la pou anndan kay mwen. Wè? Wè, wè tout bagay sa? Non, non, non. Bèl bathroom. Non, men kote shower aprè ye, twalèt tout bagay sa yo. Nan bèl ti chanm sa. Yeah, man. Se nèg sa yo. Sa fè m okipe konsa, m pa gen chans pou m te vin avèk yon nouvo videyo ban nou semèn pase. Shut up. So, sa m ap fè la? Veye pou nou wè. M lan tout bagay. Wè moun yo, lè m di nou pa gen afè menm la, moun yo, menm ap Trabajo, trabajo! Oh my God. Menm la, ap travay di, man. M ap travay di la, man. Se gwo travay. Mi trabajo, mi, yo. Alright. M pa gen afè parèy an nou. Men gwo travay n ap fè la. Wè. Men nèg yo ki sipoze ap, dèyè, dèyè. Men nèg yo ki sipoze ap travay la. Alright, sa fè djòb la p ap janm fini. Men ap lè danse, look at that, dancing. Men Deacon over there ap travay di, ap mòpe. Yeah. Dancing. Se sa m ap fè weekend nan. M ap travay di, yeah. Vámonos, vamos, trabajo. Ok, kòm abitid, remember, pataje videyo sa. Share, like, subscribe to bagay sa yo. Pou lè nouvo videyo tonbe, pou nou resevwa notifikasyon imedyatman. And toujou, Tonton Frekan, love you.